Ayisyen rasanble, nou tout konsène. Kou sa pa bon, kou sa pa byen pase, se nou tout k ap kriye. Council Member Mathieu Eugene and the President of Metropolitan College of New York, Dr. Vincent Thompson, cordially invite you to attend the reception ceremony, welcoming the MCNY Haitian Citizen Scholarship recipients. Thursday, September 16, 2010, 4 p.m. to 6 p.m., at Brooklyn Borough Hall, second floor rotunda. Take train number 2, 3, 4, 5, A, C, F, or R, to Borough Hall. For reservation, call 718-287-8762. O Ayisyen rasanble, nou tout konsène. Council Member Mathieu Eugène envite nou lan yon resepsyon seremoni tou pou yo swete byenveni a etidyan ayisyen yo ke Council Member a fè jwenn bous detid pou yo kapab vin etidye kòman pou yo jere kriz tankou kriz ki te koze katastwòf le 12 janvye 2010. M ap pale de tranbleman de tè la. Ebyen, elèv sa ap antre pou y al etidye lan Metropolitan College of New York ke Council Member Mathieu Eugène ede yo jwenn bous pou al etidye la. Ebyen, nou tout envite. Se jedi 16 septanm 2010, de 4 è a 6 è de lapremidi. Ebyen, se lan Borough Hall, lan Brooklyn, lan dezyèm floor Rotunda. Ebyen, nou menm k ap vini pa tren, nou kab pran tren nimewo 2, 3, 4, 5, oubyen tren A, C, F, oubyen tren R, n ap desann nan Borough Hall. Nou menm k ap kondwi, nou kab vini pa machin, ebyen nou kab pran Brooklyn Bridge la, si n ap sot Manhattan, e n ap rete, n ap desann nan Adams Street, e la n ap rete. Ebyen pou tout moun, n ap tann nou la. Pou nou vini, se pou nou fè rezèvasyon, silvouplè. Rele lan 718 287 87 62 pou rezèvasyon. Mèsi. O Ayisyen rasanble, nou tout konsène. Kou sa pa bon, kou sa pa byen pase, se nou tout k ap kriye.